Carrefour d'opinion. Analyse et débat politique pour une meilleure compréhension de l'actualité politique nationale. Yon emisyon k ap met sou podyòm li yon pakèt pèsonalite nan mond politik peyi a. Carrefour d'opinion, yon brase lide ki pou pèmèt ou konprann pi byen tout sa k ap fèt nan politik nan peyi Dayiti. Carrefour d'opinion, chak swa depi 6 è sonnen, lendi rive samdi, sou MFM 96.9 ak sou www.radiomuzikfm.com. Carrefour d'opinion, se randevou pa w la. Depatman di Nòdès, seksyon kominal yo. Oditè Radio Musique FM, bonjou. Bonjou, bonswa, kèlkeswa kote w ap tande nou an, sou 96.9 nan Gran Nò lan, oudimwens sou www.radiomusiquefmhaiti.net, kèlkeswa kote w branche a. Jodi a, nou retounen jwenn ou, tankou chak dimanch, nan menm lè sa a, pou nou prezante w emisyon sa a, Carrefour d'opinion. Nou vle fè w konnen ke nou genyen de moun ki difize ou redifize emisyon sa a nan plizyè kwen nan planèt la. Lè yo jwenn yo sou YouTube, yo aprann mwen ke yo pataje yo. Yo jwe yo sou radyo kote ke yo menm yo fonksyone an rapò avèk kontni an, nesesite ki genyen pou ke nou tout ansanm konprann an menm tan. Nou vle salye oditè ki branche Nouyòk yo atravè Petion Ville Inter, PDG a Roselin Jean, Mèsi. Nou vle salye radyo tele Fanfan Mizik a Pari. Fanfan, kèlkeswa jan sitiyasyon an ye a, toujou avè nou. Oditè radyo Fanfan Mizik sur l'Europe à Paris. E gen plizyè lòt stasyon ki rejwenn nou, piske mouvman ke n ap lanse a, s on mouvman manyetik. Yon mouvman manyetik, se yon apèl a tout moun ki santi ke yo genyen yon menm tempo nan batman kè yo sou sijè ke n ap trete yo. Yon mouvman manyetik ki gen pou slogan, Sa k konprann ann ale. Sa k konprann ann ale. Donk, de kèlkeswa kote w ye a, konnen ke si w gen yon stasyon de radyo, ou kapab, lè w jwenn emisyon sa yo sou YouTube lan, difize yo nòmalman, paske le pli de moun ki konprann an menm tan, le mye e le pli vit ke n prale. Gen anpil moun ki di nou ke yo vle patisipe nan emisyon an, piske l rele Carrefour d'opinion, yo pa, yo poko gen reyaksyon, yo poko sòti, yo vle entèraksyon anndan emisyon an, mwen di yo pa gen pwoblèm. E aktyèlman la, w ap tande nou, si w branche Wanament jiska Latòti, Pòdepè, 37 28 84 09. Ban m wè si nou te branche, si nou respekte randevou a, èske nou te la? Sinon, n ap rate okazyon an nan premye tan, piske anpil moun deja konnen emisyon an e branche tou lè dimanch. Donk, fè m wè kote w ye. Si w branche, si w la, 37 28 84 09, se pwen de rankont nou, avan, pandan e menm aprè emisyon an, lè w bezwen jwenn mwen, sa se nimewo dirèk la. E nou vle salye Pè Youyou k ap koute nou depi Bodmè Limonad. E m vle moun Limonad yo konnen Bodmè Limonad se vil d'adoption mwen. Sa vle di ke seksyon kominal Bodmè a menm. Ou a gon lyezon antre mwen menm e vil lan. Non sèlman sa, seksyon kominal Ferye konekte avèk seksyon kominal. Gon moun sou liy nan? Alo? Alo? Èske teknikman nou anfòm? Alo? Alo, nou anfòm wi. Ey, kòman w ye frè m? Nou la wi frè m nan. Kote w ap koute radyo a? M ap koute depi Kafou Dèpè, pou Milo. Oh Milo, mezanmi, byen branche. Èske w toujou lè dimanch fè ti branche w pou w kapab patisipe nan dyalòg, nan analiz ke n ap fè yo? Bon, pou la premyè fwa m antre nan emisyon an. Premye fwa ke w chita w ap tande emisyon an. Monchè, ou pral fon, jodi a la ou pral fon bèl emisyon paske nou gon sijè ase enteresan ke nou pral debat. Men ou konn ki moun k ap pale avè w la? Se senatè Jakito. Jakito pa w la. Jacques Sauveur Jean. Bon bagay. E ou mèt ret branche paske jodi a nou pral trete yon sijè ase enteresan ki rele kisa sa vle di dyaspora. Paske bagay sa bay pwoblèm atè a, tout moun pè pale, tout moun pa vle di sa yo konprann nan. Epi sa sa vle di dyaspora, msye nou pèdi l, men moun ki vle ka, kòmsi m ta di w, rekonekte. Men an atandan, e sache ke nou, nou pral debat, nou pral bay pwendvi pa nou sou sijè pikan sa a. Kisa sa vle di? Definisyon l. Ki enpòtans li? Ki wòl li? M swete gen anpil dyaspora k branche. E si yo pa branche, m swete ke yo jwenn emisyon an kèlke pa. Piske genyen de verite ke m pral di yo ki kapab enterese yo. Genyen yon apwòch ke m pral fè avè yo ki kapab enterese yo. Paske yo a la une de l'actualité. Tout moun ap pale de yo. Prezidan Jovenel anvan l mouri te gen anpil bèl diskou, anpil kandida gen anpil bèl pawòl pou yo. Il semblerait que yo revele yon fòs oudimwens yon sous somehow pou moun ki bezwen pran pouvwa. Donk ou pa bezwen mande jan yo pral tande bèl pawòl. Ou pa bezwen mande jan kandida a la prezidans pral fè yo konprann ke, oudimwens, yo ka menm yo menm konprann ke yo se sèl e inik solisyon pwoblèm ke n ap travèse la a. Piske mwen tande yo tou nan plizyè diskou trè elokan, trè amizan, trè enteresan, yo santi ke yo konsène. E sijè sa a on ti jan frajil. Men mwen menm kòm sa m ap fè a, m ap fè edikasyon atravè emisyon sa a, gen de bagay ke yo bezwen konprann, anpil moun pa vle di yo, ke mwen m pral di yo. E kèlkeswa pri sa koute a. Paske yonn nan avantaj ke m genyen, travay m ap fè a, m ap fè l san enterè pèsonèl. Sa vle di ke se pa di m ap di yo pou yo, kankou m ta di w, m ap pral di yo de twa bèl ti pawòl la pou yo vote m. Se pa mwen. Piske afè prezidan, senatè, depite, se pa sa ki priyorite pou mwen, se pa sa ki nan tèt mwen, motive m a rantre nan modèl travay ke mwen rantre a. Piske mwen se tip de nèg ki depi m piti wè Ayiti on jan. E jan m wè l la, m pwopoze l a tout moun. Fort heureusement, gen lè tout moun te dakò oubyen dakò. Nan peyanm solèy leve chak jou, se tankou m te nan paradi pou jan bèl flè lanmou blayi nan kè tout moun k ap viv ladann. Ayiti cheri, mwen pa gen dwa twoke w menm si y ap ban m dyaman. M te gen 13, 14, 15 an lè m ap ekri mizik sa yo. Donk ou pa bezwen mande nou menm k ap tande m la pou nou pa konprann se kounye a m vin ap di sa m ap di yo paske mwen bezwen kwakseswa. Mwen ap fè entèvansyon m ap fè yo de manyè trè dezenterese a sa ki gen rapò a enterè endividyèl mwen ou pèsonèl mwen. Pou mwen, Ayiti dabò. E se sa k fè w wè, gen anpil gwo batay ke m antreprann. Moun di kèt, kote misye prale? Piske gen de bagay ke m oze di. Lè m di yo, mwen di yo anvan tout moun. M sonje lè mwen menm avèk Reginald Boulos ap fè konvèsasyon sou Ayiti. Rodolphe Boulos. Mwen sonje lè m ap fè konvèsasyon sou Ayiti avèk Michel Joseph Martelly, ansyen prezidan peyi nou, ki yonn nan nèg ki chante avè m toutolon de wout li, refren sa a ke nou wè m sot ap fredone la a, Ayiti cheri, mwen pa gen dwa twoke w menm si y ap ban m dyaman. Mwen sonje lè m ap fè konvèsasyon avèk René Préval, ansyen prezidan de la Repiblik. Lè n ap pale, lè l ap poze m kesyon sou chak grenn mo ke m di nan mizik lan. Mwen sonje lè m ap fè konvèsasyon sa yo avèk ansyen prezidan Jovenel Moïse. Men mwen menm, mwen toujou abòde le sujet d'Haïti san gen nan tèt mwen ke paske m konprann ni oubyen renmen n konsa, sa sifi pou mete m prezidan. A pwen ke nan 15, 20 dènyè ane ki pase la yo, mwen kontribye anpil pou mete moun prezidan. E chak la on nèg vle pale avè m, w ap pale m de mwen menm, mwen di w, m, ou mèt ale. M konn gen prezidan menm ki di m, m ta renmen ke w angaje fwa sa apre mwen, m di no, m poko pare. M pa wè l konsa. Sa vle di ke si ou menm tou, ou vle vin tande m paske w kandida, ou mèt vin tande m paske o fon, se pa kandida ki motive m a pale d Ayiti ni a eksplike w sa m konprann d Ayiti a. Ni a fè w pa de santiman ke m gen nan kè m pou Ayiti. E se sa k fè w wè majorite prezidan yo, yo toujou pa konprann bonè sa m ap eksplike yo, men yo toujou a la dènyè minit konprann, menm anvan yo mouri. Menm anvan yo mouri, yo konprann, yo di, woo, se kounye a m wè sa w t ap eksplike m nan. Ni sa ki mouri sou pouvwa, ni sa ki mouri apre pouvwa. Ni sa ki pèdi pouvwa, prezidan m konnen yo, ni sa ki pa ka pran pouvwa ankò yo. Monchè Jak, se kounye a m konprann sa w t ap di a, paske mwen, mwen di yo l jan l ye a, jan l sot nan kè m nan, san filtè. Alò dyaspora, sa k gen zòrèy tande, sa k gen bouch tou pale. Rasanble m pral pale avè nou. Piske dyaspora, mwen wè gon apwòch ki fè ke nou obligatwaman dwe fè pati de solisyon pwoblèm peyi Dayiti a. Se pa si w vle non. Ou oblije. Sa vle di se pa kan si w vle. Ou oblije. Mais maintenant, tout est dans l'art et dans la manière. Se kisa w ap fè a, epi kijan w fè l. Paske se nan jan w fè l la ke w ka echwe. E kòm dabitid, depi nasyon egziste, toujou gen dyaspora. E nou toujou echwe menm jan. E si nou ta vle, fwa sa a, konprann kijan pou nou genyen e reyisi patisipe nan solisyon gwosè pwoblèm k ap patoje atè a la, koute mwen, koute vwa mwen, Jacques Sauveur Jean, m pral pale avè nou. Piske gen anpil moun ki ale nan definisyon syantifik mo a, kòmsi m ta di w, lefètke l fè referans a jwif, lefètke se jwif ki te, kòmsi m ta di w, gen latè pwomiz an rapò avèk espirityalite yo, an rapò avèk pwomès yo, an rapò avèk kwayans yo, paske le monde est vieux des milliards d'années, e dans ce vieux monde ke w wè la a, pase plizyè jenerasyon, diferan etni, diferan istwa rakonte. Dans ce vieux monde ke w wè nou ye la a, il y a pas de génération spontanée, anpil anchènman, gen de bagay ke w ka konnen à travers les écritures, men genyen tou, se de bouche en bouche, bon sans ki pral fè w konprann siyifikasyon yo. Gon bann nèg ki pran dyaspora pou yon metye. Pa fè sa. Dyaspora pa metye. M pa konnen. Pa pran dyaspora pou metye. Dyaspora pa yon metye. Gen nèg tou ki pran l pou yon nasyon. Humm pa fè sa. Dyaspora pa yon nasyon. Gen nèg tou ki pran l, kòmsi m ta di w, atravè definisyon ke yo jwenn nan diksyonè. En en, pa kouri sou li konsa. Gen anpil nèg ki pa janm vwayaje, epi ki non sèlman rele tèt yo dyaspora, e tou konpòte yo tankou dyaspora. M konnen nèg ki achte kòb ameriken, mete nan pòchèy, epi lè l debake yon kote, li fonksyone tankou dyaspora e fè l pase pou dyaspora, kòmsi m ta di w dyaspora a vin tounen yon epolèt sou le chan de batay ki fè de li yon sòlda avèk yon lòt onè. Li poko janm leve pye l kite komin kote l sòti a. Paske jan nou konprann dyaspora a, li pa sa vre. Even ke w ap koute m Ozetazini, kote ki pretann ki gen plis dyaspora. Even si w ap koute m an Frans, mwen pral pale avè w. W ap di mo a chak jou. Ou menm konsidere tèt w antanke, e ou trè fyè lè w di ke nou se dyaspora. E tout prezidan k ap vin sou ou, yo vin a yon diskou, wi, se le dyas, popo, rara. Paske, e yo ba w anpil manti an rapò a jan w vle fè tèt ou kwè ke dyaspora se yon metye. Mwen tande prezidan Jovenel, mwen tande prezidan Michel, mwen tande prezidan Preval, mwen tande prezidan Privert, m ap pale w moun mwen tande de trè prè wi, mwen tande prezidan Aristide tou a se sijè. L'approche de la diaspora, se tankou m ta di w pou prezidan sa yo, s on fon, s on gwo bwat de resous. Lè w bezwen prezidan, depi w al la, depi w gen bwat sa nan men w, ou tou prezidan. E se vre. E vwala ke se de prezidan an prezidan sa yo ki mete nou la. Donk, nou gen responsablite nou. Sela vle di si nou vle rezoud pwoblèm nan, nou ka rezoud li. Si nou enpòtan konsa, nou bezwen sèlman konprann ke dyaspora pa yon metye pou nou pa abòde l menm jan an tout tan, pou nou pa l echwe, pou nou pa mete peyi Dayiti pi lwen nan twou kote l ye la a. Antre parantèz, mwen son dyaspora. Men deran. Paske jan m ap mache sou nou la, jan m ap avanse sou nou la, nou gen lè pral vin eksplike m ke m pa dyaspora. Jacques Sauveur Jean, orijinal dyaspora. Bon dyaspora. E se sa k fè m ta renmen nou tande m. Piske mwen konprann e mwen konsyan ke nou gon enpòtans kapital. E ke nou gon wòl a jwe pou sove peyi sa a. Men sachez que tout est dans l'art et dans la manière. Se kisa w ap fè a epi kijan w fè l. E si m di dyaspora pa tout sa m ap di la yo. Men se kisa l ye Jacques? Piske m konnen gon bann nan nou ki gen lekti. M konnen gon bann nan nou tou ki gen ekriti. Sa vle di n al lekòl. Nou pase nan pi gwo inivèsite yo. E nou reyisi. Gen nan nou ki gen gwo biznis. Gen nan nou ki milyonè. Gen nan nou se de gran entelektyèl. Men, piti pale gran, gran pale piti. M vin pale ak nou pou m fè nou konprann se konyè a. The time is now. Menm jan m tande l nan bouch plizyè nan nou. The time is now. If not, n ap kontinye responsab de malè peyi m nan. N ap kontinye responsab de doulè peyi m nan. Ki se pou, ki se peyi pa w tou. Ki sa k dyaspora? Pa okipe jwif yo, definisyon jwif yo, li ladan l. Men, gade byen pou nou wè, nou menm Ayisyen, quand on parle de la diaspora haïtienne en France, la diaspora haïtienne aux États-Unis, la diaspora haïtienne au Brésil, la diaspora haïtienne au Chili, la diaspora haïtienne en République dominicaine, Sa vle di ke si on n'associe pas Haïti avec cette communauté vivant à l'endroit ke y ap pale a, on ne parle pas de la diaspora. Ha! Enben, monchè, se sa nou menm tou nou di wi. A, o, apa m te konprann se yon lòt bagay misye ap di wi. O, o, se menm sa n ap di an wi. M konn se sa n ap di. Paske kote n chita n ap tande m nan la, N ap di, bon, misye ap repete sa nou di epi kounye a. Non. Pa fè sa. Pa kouri sou mwen konsa. Dyaspora se yon demach. Dyaspora se yon demach. Li pa yon nasyonalite. Li pa yon metye. Mesye dyaspora yo. Dyaspora se yon demach, li pa yon nasyonalite e ni l pa yon metye. E ke nou vle al refere nou sou definisyon diksyonè lan avèk listwa dè jwif a lapui, Piske tout moun ke m wè ki ap pale avèk mwen dans les coulisses individuellement de cette affaire de diaspora, yo tèlman konn li, yo tèlman konn ekri, premye sa yo di m, les juifs. Mwen menm tou m te wè l e m wè l. Men nou wè gon seri de definisyon ki pa regade nou. Nou menm, nou menm Ayisyen. Paske gen de mo ki gen de siyifikasyon ki pa konsène nou menm. E ke si nou pran yo kòm referans, nou fouti. E m pral ban nou kèk. M pral ban nou yonn. Pa egzanp, definisyon ke m jwenn de blan nan diksyonè. Definisyon ke m jwenn de nèg nan diksyonè. Bon, si m ale m pran definisyon ke m jwenn de nèg nan diksyonè, epi m di se avè l mwen pral viv, epi kounye a se de sa, de la etan, de sèt definisyon ke m pral andoktrine tèt mwen e viv. Se ke m soumèt mwen, m pèdi an lagan. Piske mwen jwenn ke diksyonè a di m blan se l'emblème même de la supériorité. Blan se egzakteman être supérieur. Être blanche comme la neige, sa vle di, sa vle di, ke kòm ta di w, waw! Epi être nègre, se senbòl d'infériorité, d'impureté, de grapyay, de grapday. Être nègre. Bon, si m al nan diksyonè, epi m di nèg que je suis, je l'accepte. E blan qu'il est, je l'accepte aussi. M fouti. E menm apwòch la pou n fè de dyaspora, wi. E menm apwòch la pou n fè de dyaspora, wi. Pa kouri sou definisyon ke w jwenn nan diksyonè a, non. Puisque diaspora n'est autre qu'on démarche, menm an referans a eksplikasyon ke diksyonè yo bay la. Se de moun ki eparpiye dan diferan andwa, de moun ki eparpiye, deplase ale nan diferan andwa, epi ki monte, ki konstitiye de kominote. Kominote, lè w pale de kominote, li vini, li derive di mo commun, kankou m ta di w, ki gen ansanm de mœurs, yon kilti, des habitudes ke yo rive, sèl sa yo jwenn ki nouvo, se espas la kote yo rive a. Apre sa, ou wè ke yo vini avèk legliz a yo, yo vini avèk restoran yo, yo vini avèk kilti a yo, yo, kankou ou wè ou menm ki Ozetazini la k ap tande, ou te mèt ap travay nan World Trade Center, teng, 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 epi lè w ap pase Brasserie Créole, ou pran griyo. Se yon mantalite, se dans la mentalité, c'est le mental, se kankou m ta di w, ou pran griyo a. Epi w di, mete 2 akra ladan l, 2 bannann peze, epi diri kole a pwa. On pwason gwo sèl. Men, sachez que, menm si w Nouyòk, menm si ke ou nan pi gwo Pentagòn w ap travay, anndan w, nan fason w respire, e menm si w te ka tou marye avèk etranje, paske gen anpil dyaspora ki marye a etranje, nou ka wè sa. Ti pitit ki nimewo 1 nan tenis lan, papa l marye a yon japonè jodi a ki vin ap fè onè peyi Dayiti an. An nou onèt ak tèt nou, Naomi, c'est comme ça qu'elle s'appelle, oui. Oscar. Os? Osaka? Tu vois? Naomi Osaka. Il faut croire. M on egzanp de dyaspora. Ah, ou ta di m, sa m ap di la. Nou gen plizyè egzanp ke n ka pran. Menm si ke pandan ou an vwayaj la, ou an deplasman, ou marye avèk yon etranje, kote ke ou vin ap viv yon vi kiltirèl miks, ou mèt tann kay Naomi, gen de samdi papa a fè fè griyo pou li, men l oblije manje tching tchang tchang la, paske manman l se Somehow, Naomi vin konn tou de gou yo. E ou ka wè nan konpòteman l, malgre ke l gen pou l vin adopte jodi a yon nasyonalite an rapò avèk les règles ki enpoze l, des avantages, etc. Epi ou wè l ap pase yon kote epi l mete yon mas nan figi l, epi mas la se yon drapo ayisyen ke l ye. Poukisa si w konnen? Al pa fèt ann Ayiti. E menm si l te fèt ann Ayiti. Se paske dyaspora se yon demach. Donk yon demach, ou pa ka abòde l, ou pa ka apwoche l de manyè endividyèl kòmsi m ta di w ke ou vin la ou bay tèt ou tit mwen se dyaspora. Mwen tande de nèg tou ki fè de deklarasyon sitou akoz de sa k pase nan Gran Sid lan, e de nèg nan dyaspora a, jan yo di l lan, yo pozisyone l tankou m ta di w dyaspora a s on andwa fiks. E tande, li pa yon andwa fiks, piske ou epapiye toupatou. Se tankou dyaspora pa gon adrès. Li pa gon adrès non. Donk, yo di, lè yo bezwen nome chèf, lè yo bezwen eli senatè, depite, yo eli yo, epi kon yo gen pwoblèm, kon yon ensidan, kon yon tranbleman de tè, tout kouri ap rele dyaspora. M tande nèg k ap fè deklarasyon sa a. Bagay la fè m mal, bagay la fè m mal. Men m ap gade nèg k ap fè deklarasyon yo, m di men se de zòm ki konn li e ki konn ekri. Epi lè m konpile tout konpòteman yo, mwen sou gwoup, pa egzanp, gon gwoup ki rele Ayiti Mizik. Mwen gade deba yo fè, epi mwen di men ekoute donk, Jak, ke yo vle tande w, ke yo pa vle tande w, yon jou, tep yo a la, y a lonmen non w, petèt lè w fin mouri, paske pandan w vivan, Ayisyen refize rekonèt valè w. Toutotan malè a poko rive l, sa w di a pa regade l. Men, nou pa ka wè dyaspora konsa. Se mwen ki pou voye peye kay, se mwen k ap peye lajan pou 3 timoun lekòl, se mwen ki pou voye fè antèman, m fè antèman chak mwa. Epi, e pa vre. Dyaspora s on demach. E demach la, men ki jan l defini. Se tankou yon sistèm de grefaj pou moun ki konn agrikilti. Se tankou yon branch ke w pran nan yon pye sitwon yon kote, epi w al plante l, w al grefe l avèk yon pye chadèk nan lòt tè, nan lòt kote. Li pral ba w fwi sèt, an rapò avèk fètilite zòn kote ke ou, opòtinite zòn kote ke w al poze branch lan, lè l byen grefe, w ap wè ke l donnen. Men, cette démarche doit être réciproque. Resipròk la vle di, se pou w koupe yon branch nan pye bwa kote w rive a, kote w, paske pou w grefe l lan, fò w koupe. Pou w grefe l lan, fòk ou koupe yon branch bwa pou w fè grefaj lan, men di menm tan, menm branch bwa ke w koupe bò kote w koupe l la, se pou w retounen avè l nan pye bwa kote w kite l la, kote w te koupe premye branch bwa a, pou w kapab al grefe l tou, afen ke fwi sa a, pye bwa sa a tou ka bay fwi menm kote ke l sòti an. Donk, demach lan, li konsiste don pa, don pwen de repè e don pwen darive, de kèlkeswa kote w ale a. Relasyon an dwe rete tight e resipròk. E sesi volontèman, san w pa vin fè m konprann, tankou m ta di w, ke kòm se sa k fò Ayisyen te gen yon lòt tèm yo te konn itilize pou moun ki vwayaje oubyen ki pati. M konnen depi w ale, ou pral chita anba pye sabliye a. M pa konn si nou sonje sa. M konnen w pral chita anba pye sabliye a. Sa vle di ke lè w rive a branch bwa a, ou pa kole l nan branch kote w jwenn nan non. Ou chita anba pye sabliye a, sa vle di ke branch lan vin chèch. Lè branch lan vin sèch, li pa ka pwodui onkenn fwi pou lòt branch bwa, pou lòt pye bwa kote w te koupe branch lan w ale a. E sesi, sèt demach, se sa ki defini dyaspora. E m fini. Ta renmen yon jou ou ka demanti m. Paske ou konn se plantè m ye, se agrikiltè m ye. Se sa k fè m pran egzanp sa a wi. Gen lòt egzanp ke m te ka pran toujou oubyen ke m pral pran paske kwonometre pou mwen pou m pa twò long. 38 segonn, 38 minit. Premyè pati emisyon an destine a defini pou nou ce que c'est que la diaspora, quelle est son importance et comment s'en servir. Men nou menm nou gen yon gwo pwoblèm. Gwo pwoblèm an nou, sè ke premye jenerasyon de dyaspora ke nous étions, kontrèman a jwif yo, puiske on est des nomades, nou an deplasman. Quand on parle de dispersion, sa ke yo jwenn nan definisyon an, des gens dispersés. Est-ce qu'on est dispersé de force ou on est dispersé de gré? Mais quelle que soit la situation, on se trouve dans l'obligation d'observer un déplacement. Li kapab pou yon rezon natirèl, klimatik, estratejik ou dimwens konjonktirèl. Donk, lè m konn nan sal de klas epi m tande yon pwofesè di m, dispèse la sal. Èske s on lòd ke m resevwa? S on konsèy? Kijan pou m pran l? C'est un conseil ou c'est un ordre du professeur ou de la direction qui demande aux élèves d'évacuer la cour de l'école? Ki diferans ki genyen antre evakye a e, kankou m ta di w, dispèse? Piske yo pa menm mo. Paske ou ka evakye yon sal, konsa tou ou ka dispèse l. E lè l se dispèse, ki sa l konsiste? Eparpiye. Li gen de mo sinonim pou gwo nèg ki konn pale franse yo, paske m pa vle deplase emisyon an, m konnen m ap pale pou pèp ayisyen an. E se sa k fè emisyon an, m gen anpil moun k ap tande m, ki di m lè m fin tande emisyon sa a, Jak, m santi m yon gwo filozòf. M di wi, piske nou pa bezwen plis ke nos 5 sens de base pou konprann a moun ki konn eksplike, piske paramèt ki pi difisil nan savwa, nan konesans, se kòman pase son savwa. Se pa ki kantite sa w konnen. E kòm m ap pale avèk de peyizan atravè Radio Musique FM, m gen de tèm ke m epanye itilize. Men pa pase m pa konnen yo, non. Evakye, nomad, sedantè, eparpiye. Men, se pou vou ki gen lekti a ekriti, ban m eseye pale a moun mwen yo, pèp ayisyen an, ti pèp pa m nan. Nou se yon jenerasyon de dyaspora avèk yon momentum e yon sikonstans ki diferan de leksplikasyon yo bay pou jwif yo. Puisque les Juifs, ils ont un passé avec leur histoire biblique et leur histoire spirituelle. Ils parlent de la terre promise, ils ont un comportement. E gade byen pou nou wè. Si nou ta vle pran egzanp jwif la, li bon, nou mèt pran l. Paske jwif yo, sa yo fè si w konnen. Nan moman ke yo fè deplasman yo an rapò avèk sitiyasyon ki te konn ap fè yo deplase yo, yo pa t ko menm genyen yon espas konfime, a pwen ke se te la terre promise ke yo te genyen, Kanaran. Men gon kote yo rive, yo vin kreye Leta d'Israël pou yo konfime ke se dyaspora yo ye vre, ke demach lan, yo respekte l. Yo goumen pou yo kreye Leta d'Israël e sa fè anpil kou tire fizi dans le monde, paske la reconnaissance de l'Etat d'Israël an rapò avèk yon bann lòt gwo peyi tankou Larisi, Lèzetazini, e Lafrans, ou wè tout moun ajenou nan pye jwif yo, tout gwo peyi yo, paske jwif yo te gentan, yo menm yo te gentan fè grefaj ke n ap pale a nan peyi sa yo, an Frans, Ozetazini, an Almay, a pwen ke yo fè Olokòs, Lalmay, Adolf Hitler, yonn nan pi gwo kriminèl ki gen dan lemond yo, paske m note 3 kriminèl, yonn ki te fè yon bann krim an Afrik, yon lòt ki fè yon bann krim an Afrik ankò, ki se Napoléon Bonaparte e Hitler. 3 kriminèl de menm dimansyon. Men yo gen nan yo 2 lòt yo, yo fè yo pase pou de ewo, paske yo fè Napoléon Bonaparte se yonn nan pi gran ewo fransè. Lòt la, ke m bliye non l, lè m sonje l m a di nou l, se yonn nan pi gran ewo nan yon lòt zòn. Men Adolf Hitler se yonn nan pi gwo kriminèl, paske masak, jenosid Adolf yo, krim Adolphe lan te dirije l strikteman sur les blancs. Men sa k te dirije sur les noirs yo, yo konsidere yo kòm ewo, kòm Napoléon Bonaparte. E nou, nou pa ka konpare nou twòp avèk jwif la nan istwa l, piske nou, nou gon koneksyon avèk ras nwa lan, venu de l'Afrique. Premye deplasman nou pa fèt de Ayiti, dyaspora. Premye deplasman nou fèt de l'Afrique. Donk anpil fwa ou ka pale de dyaspora, demach lan konsiste de 2 pwen. Kote ke ou sòti an, avèk kote ou rive a. Men pou nou, Ayisyen, li menm 3 pwen. Piske premye kote n sòti an, se Lafrik. Dezyèm kote n sòti an, se Ayiti, aprè la guerre de l'indépendance. Se sa k fè nan emisyon avan m te pale de fòk ou teni kont de kijan w pran nesans. E an tenan kont de kijan w pran nesans, ou oblije konnen kiyès ki papa w, kiyès ki manman w, e ki andwa ke w pran nesans lan. Se sa ki nan ak de nesans w. E se sa k fè ke pou nou menm, des communautés vivant à l'extérieur de notre terre natale, kote ke nou gen mœurs nou, atachman nou, nanm nou, li pa menm 2 pwen, li 3, piske deplasman nou de Lafrik, lè nou t ap epapiye, evakye, nou ka menm, nou pa menm pale de evakye, nou pale de dispèse de Lafrik, on était apporté, on a été apporté ici, en Haïti, de force, entassé dans des négriers, dans des bateaux, e se pwen de depa sa a ki vin ban nou yon lòt sa k rele revolisyon, yon bagay ki ajoute, ki pa gen rapò. Se vre ke nou siviv apeprè menm jan avèk jwif yo ki viktim de olokòs, de lesklavaj. Ou wè jan pèsonn pa ka aksepte olokòs dan le mond kòm yon, kòm yon, kòm yon bon bagay. Epi gen nan yo jis kounye a k ap pwone lesklavaj. Se paske yonn egzèse sou blan, lòt la egzèse sou nwa, an rapò avèk definisyon ke yo bay de blan e de nwa, sa ki fèt sou nwa yo akseptab e ap nouri jiskaprezan notre liberté, yo fè nou peye l e li kondisyone ouvètman pa de gran blan ki pwononse de mo fò tankou Franklin Delano Roosevelt, des attitudes, jodi a, il y a le Core Group en Haïti, konpoze ke de ces gouvernements blancs pou enpoze e kontinye à nous faire vivre, à connaître le goût de l'esclavage sous d'autres formes ou sous toute autre, sous toute forme. Cela veut dire que demach nou an, li yon demach ki vin pi long, ou di mwens ki vin pli difisil a opere antan ke demach, paske nou pa kapab pale de dyaspora pandan ke nou dekonekte konplètman avèk Lafrik. La démarche consiste à rester en connexion avec votre terre natale, l'endroit où ou pran nesans lan, kote ke ou atache a mœurs, culture, et cetera, e a kote ou rive a. Donk 2 pwen. Men nou menm, on est passé en transit sur la Caraïbe de force jusqu'à ce que on nou kreye yon nasyon qui est une extension de l'Afrique. Diaspora, je vous en prie, je vous en supplie, pa kouri di m ap di sa ki mal non, analize pito sa m ap di a, piske demach la si nou pa rantre ladan l konsa, nou te mèt vin a 100 milya de dola pa mwa an Ayiti, Ayiti ap rete jan w wè l ye la a. Paske an nou onèt ak tèt nou, Ayiti, si l ap viv e si l vivan, se gras a dyaspora. Si m ale nan langaj, nan tèm, nan konpòteman nou an, mwen menm pa egzanp, I'm trying pou m my best pou m kab gon, pou m respekte demach dyaspora. Nou tout konnen m te Ozetazini. M ale, m fè grefaj la, m tounen an Ayiti. Men kounye a gon twazyèm pa pou m fè ankò pou m tounen an Afrik, dan mantal mwen, pou m tounen an Afrik nan sivilizasyon m, pou m tounen, e pou sesi pou m ap defann li du bec et des ongles. Twazyèm pa sa a, li pa defini nan okenn diksyonè kijan pou m fè l. E se la pou nou idantifye tèt nou. Pandan nou deyò a, kowalisyon pou n ap chèche fè, sa pou n ap chèche konprann nan kilti nou, nan nanm nou, nan demach la, se ke nou dwe asosye egzistans an nou avèk sa kote pwen de depa lan, pwen de repè lan, l'Afrique est le point de repère. Li petèt lwen pou nou, men si nou te ka vini, nou ka tounen. Menm si n te vini an bato, wout la te pi long, men nou ka tounen an avyon. Menm si nou vle tounen an espri menm, men kanmenm, il faut effectuer le voyage. Il faut que nou konekte nou avèk, dans la mentalité, avec les règles du jeu. Il faut revoir cette situation très vite. Sinon, tout kontinye, n ap kontinye, n ap kontinye dans le mauvais chemin. Piske mwen di l nan plizyè ti bout videyo, mwen di l a plizyè prezidan, mwen di l, mwen di l, premye pwoblèm nou nan peyi Dayiti, nou pa kapab pa menm gen chodyè enpi nou vle fè manje. Ou gen epis, ou gen lwil, ou gen tout bagay, men sepandan, dife w sanble, men sepandan ou pa gen chodyè. Kote w pral fè manje sa? Ak kisa w pral fè manje a? Donk, m te vle yon maten diskite avèk nou de sa. E podyab, oh, sa misye ap di la? Misye ap voye nou jis an Afrik, men. Misye pa kon, misye hors de contexte. Gen nèg nan nou la ki tèlman gen lespri, ki konn li, ki konn ekri, nou ka menm pale de, on est à 50 minutes, nou ka menm pale de, ah, il est hors de contexte. Men, pran prekosyon. Si nou pa gen manman nou bò kote nou, menm si malerezman papa nou se li ki te chèf esklav yo, se li ki te envante sivilizasyon an, men nou gon chans, gon lyezon ki fèt klak, e gras o sèks, mèsi Bondye, y avè, y a eu le sexe pou te fè yon blan twonpe, pou te twonpe vijilès, vijilans yon blan, pou l t al kwaze avèk yon negrès, epi pou l te bay sa ki rele nasyon ayisyèn nan, enben jiskaprezan, si pa t gen le sexe, nou t anbay toujou. E malgre le sexe, nou anbay kanmenm, paske n ap fè yon movèz jesyon de li. Yon jou ma vini a yon emisyon spesyal sou sa. Le blanc, le nègre et le mulâtre. Pourquoi et comment? Piske m di w sa, m rive yon lè Jean-Jacques Dessalines vin di m ki a 3 pwen nwa souliye, ke m dwe souliye pou li, ou di mwens korije pou li dans son testament, qu'il aimait, qu'il détestait trop les blancs, qu'il aimait trop les mulattes et qu'il défendait trop les noirs. Dans un rêve, sa se yon rèv, yon parantèz. Cela veut dire que, e m ap pale w de Jean-Jacques Dessalines. Cela veut dire que, grâce au sexe, pwobableman, nou arive defye la chronique. E jodi a, konstitiye, dans un coin de terre de la Caraïbe, une extension d'un continent avec une civilisation ki mande ke nou apwoche l avèk entelijans anvan ke nou prevwa kontinye oubyen vin vrèman fè pati de solisyon le pwoblèm ayisyen. Puisque le temps est venu, the time is now. Gen moun k ap fè m konprann ke dyaspora a mande entegrasyon. Men gwo mo ankò, entegrasyon. S on moun ki entegre w nan afè pa l. Bon bagay la e bagay ou li ye w ap mande pou yo entegre w ladan l. Sa w pèdi nan entegrasyon? Nan ki entegrasyon pou dyaspora ap vin eksplike m li ye la? Gen de mo, lè w itilize yo, se pou konn avèk ki objektif nan demach ou an w ap asosye yo. Bon, peyi m se pou mwen. Sou kèlkeswa fòm nan w ap mande m entegrasyon. Mentnan, se enpòtan ke w gen yon leta fò ki genyen, e tout eta fò ka egziste sèlman atravè ki gid ke l genyen, konstitisyon l. E malè a dyaspora, malè a moun, politisyen k ap kouri rantre nan demach elektoral kounye a la, apre yo fin asasinen yon prezidan, apre ke le Core Group syeje o Palè Nasyonal, avèk yon gouvèneman de restavèk, de tyoul e de kòmandè k ap ateri la vizyon de lè patwon, de lè bòs, epi pou nou kontinye nan menm direksyon ke n ap prale a, pou nou konprann ke n ap avanse. Il faut trouver le point zéro. Jacques Sauveur Jean mande nou ke nou jwenn, ke nou chèche le point zéro pour doter le pays d'une constitution avec l'existence dans la mentalité, dans l'âme de l'Afrique et de l'Europe, chacun en ce qui le concerne, proportionnellement en rapport avec kisa kantite yo reprezante. Si nou gen 90 pousan nwa, il faut que nou fè yon konstitisyon ki gen yon tandans konsa. Si nou gen 10 pousan blan, il faut que nou gen yon konstitisyon ki gen yon tandans konsa, avec le sens d'équité, avec équilibre, pou ke pataj richès, opòtinite peyi a retwouve l anndan konstitisyon an, pou ke l garanti egzistans ni 90 pousan nwa yo, ni 10 pousan blan yo, men ou pa ka gen kenn konstitisyon ki lese w avèk 10 pousan blan yo ki gen tout byen peyi a, 90 pousan nwa yo pa gen anyen. E a chak fwa gen yon lidè, menm si se yon revolisyonè, menm si se papa nasyon an ki mande, et les noirs dont leurs pères sont en Afrique, ils n'auront donc rien, yo asasine l. Menm si se Jovenel kòm prezidan ki pi kreten ke m konnen nan tout prezidan m konnen yo, ki revandike et les noirs dont leurs pères sont en Afrique, ils n'auront donc rien, y asasine l tou. Sa vle di kèlkeswa moun ki poze kesyon an au podium de la présidence, ou te mèt dyaspora depi w vini la a, ou te mèt sot Harvard University, ou te mèt sot la Sorbonne, depi w vini la a, ou poze kesyon sa a, m ba w va pou w viv, w ap mouri. Ou konn poukisa? Paske konstitisyon an ki sipoze referans, gid, lwa fondamantal nasyon an bati pa dè blan. Ki wòl Franklin Delano Roosevelt nan konstitisyon a lepòk ke l te ekri a? Sachant que la déclaration de président est beaucoup plus forte même que toutes les lois ke w jwenn anndan konstitisyon an nan. Paske menm sa w wè Franklin Delano Roosevelt te di w la, se li menm Donald Trump pral di w, se li menm Obama pral di w, se li menm ke Joe Biden pral di w, nan aksyon yo oubyen nan pawòl yo. Nou pa ka ap kouri sou bagay yo nenpòt ki jan. Ras nou an ann Ayiti pa menm gen gran nèg ladan l. On est des nègres, paske lekspresyon gran nèg, li eksprime, li eksplike grandè d'âme et grandeur économique, grandeur spirituelle d'un nègre. Se sa ki lekspresyon gran nèg wi. Men nou tèlman pa konprann, nou gon blan nou rele l on gran nèg. Blan sa gran nèg wi men. Nou pa menm, nou pa menm teni kont de sa n ap di fonetikman, paske nan kilti nou, gon seri de bagay nou pa detaye, nou pa eseye konprann. O o, blan sa gran nèg wi. Boulos soti jis o Liban, li vin ann Ayiti, si w mande ki gran nèg, ki pi gran nèg ki gen ann Ayiti, yo di w Boulos. Paske nou pa menm konprann lè nou di gran nèg la sa l ye. Gran nèg la, ki jan nou defini l? Menm jan n ap defini dyaspora. Mouvman dyaspora se yon demach. E se yon demach entelijan. Piske rezon k fè w deplase a, se paske gon konjonkti, gon rezon kèlkonk ki pèmèt ke w epapiye, ke w evakye. Men depi lè w ap deplase a. Pa egzanp, gen anpil paran ki vann tè, ki vann kay pou yo voye yon pitit yo pati. Se yon demach. Bon, ou pati, kounye a ou pa voye reyachte tè a ak kay la l te vann nan, pandan ke w ap byen mennen Ozetazini, enpi w ap di w dyaspora. Sa w ap ban m kenbe la? Manman w vann kay li, li vann tè l. M pral di nou yon ti istwa nan dezyèm pati a, paske nou pral pran yon brek. On è, m pral pran yon ti brek pou m ban nou pran souf nan premyè pati an. N a pral jwe yon mizik ki rele Ayiti Cheri, ki pral konekte nou avèk sa ke m ap di yo, a tout bòn volonte m, a tout amou nan kè m pou nou, ni pou peyi a. E mentnan, Sitiyasyon sa mande ke nou deklannche yon mouvman. Yon mouvman, sa ki konprann ann ale. Yon mouvman, sa ki kontan ann ale. E m kontan paske m fè prè de 2 zèdtan yon jou swa avèk Roselin Jean. M ap konvenk li pou m eksplike l ke le slogan qu'il faut adopter se sa k konprann ann ale. Lè finalman, m eksplike l de fil en aiguille sa m vle di, epi l di ok, j'approuve. Men sa n'a pas été facile. Men etan done ke mwa Roselin nou antann nou pou gen dezakò antre nou depi 35 an antan ke zanmi, enben finalman nou antann nou. Men il y a eu ce désaccord lè m te vini avèk slogan an. E monchè, m ap tou bay ou kòm referans mwen nan dyaspora a, Roselin. Pou moun ki ap viv Ozetazini, depi w ap chèche Jacques Sauveur Jean, ou pa bezwen wè m, paske mwen m pa deplase kite Ayiti fasil. Ou gen dwa konekte avèk Roselin, paske s on pwen de jonksyon ke l ye antre mwen menm e tout moun ki konprann sa n ap pale a, sa k konprann ann ale a. I gen dezòm tankou Mèt Elysée Saint-Fleur, m ap lonmen non l la tou, a Miami. Piske nou deja kòmanse, m poko vle devwale yon seri de nèg ki, men n ap travay. E objektif la, se pa pou n al pran pouvwa. Si w vle prezidan, ou gen dwa vini, w ap prezidan. Men w ap prezidan avèk yon referans. W ap prezidan avèk yon konstitisyon ki ba w dwa pran de desizyon. Ou pa pral dirije kenn peyi selon jan w vle, paske w pap ka dirije l. Lòt nèg k ann Ayiti yo, yo pa chita bra kwaze y ap tann ke w vin pran l tou. Yo gentan anvayi tout enstitisyon yo, anndan tout palè nasyonal, menm si w wè l pa gen moun k al travay ladan l, anndan tout ministè, anndan primati la, gentan gen yon bann nèg ki pran pozisyon, ou pap ka vin pouse yo fasil konsa. Bagay la pral difisil. Men si w gen yon referans legal, si demach ou an konsiste dabò a dote peyi a d'on konstitisyon, e ke si sèt konstitisyon defini les règles du jeu, ou mèt vini kòm dyaspora, w ap prezidan e w ap gen yon peyi, w ap gen yon chodyè pou w fè manje w la. Men si w pa genyen l, ou mèt leve kò w frapata tout milyon dola k nan men w yo, w ap ka toujou manje Burger King, w ap ka toujou al nan restoran, w ap ka toujou woule yon bèl machin, w ap ka toujou achte ou ebyen abite nan yon bilding, men afè Ayiti a, se lè w vin kote m nou chita n pale m a eksplike w kijan pou rezoud pwoblèm nan. Paske si nou pa wè l konsa, e se sa k fè m kouri pale l wi, m kouri pale l nan radyo pou ke nou tout konprann, piske m pa konn ki lè m p ap la. Men omwen n a gen referans sa yo, demach lan, kijan pou nou respekte l. Lè m tounen, m ap ban nou yon ti istwa, mwen menm kòm dyaspora, kòman m fè jodi a ann Ayiti, kòman fè se ann Ayiti m ye antanke dyaspora, piske se dyaspora m ye. Se an respekte, an voulan respekte la demach. Jan ke mwen menm mwen konprann li an. Ayiti cheri. Sa k konprann ann ale, ann ale! Ajoutez vos touches dans la reconstruction de la Nouvelle Haïti en participant à l'élaboration de nos projets à la FAMSA. Visitez-nous www.famsahaiti.com, la référence dans la production nationale. Comme disait Malcolm X, nous n'avons besoin de personne pour fixer les règles des combats que nous allons livrer. Nous devons étudier la nature du combat en question, étudier l'ennemi, étudier ce qui se joue contre nous, ensuite dresser un plan de bataille et mettre au point une stratégie, alors on obtiendra des résultats.